Hey tout moun, bonjou, bonswa, salut, kèlkeswa kote w gade m, kèlkeswa kote w pran tan ou pèdi tan w pou w gade m, pou ban m sipò a. M di w mèsi e m apresye sa, sipò w pa an ven, mwen pwomèt ou sa, mwen respekte sa. Nou konn sa l ye deja, non an se Fann Fav, Favela Fav sou tout rezo sosyo. Si w ta renmen pase vizite m sou TikTok, w ap jwenn bagay pou griyen dan w. Si w ta renmen pase vizite m sou Instagram, menm bagay la. Facebook, menm bagay la. Se yon sèl non m itilize, se Fann Fab, Fabela Fab. So, m espere ke tout moun anfòm, tout moun beni, paske jan m toujou di nou, mwen m toujou beni. Depi m pa gen maladi, pa gen lanmò, m an sante, pitit mwen an sante, e moun ki bò kote m tout moun anfòm, mwen m toujou konsidere ke m se yon moun ki rich, paske gen moun ki gen lajan, men ki pa gen sa m di la yo. So m di Bondye anpil mèsi pou sa, m espere ke n ap fè menm bagay lan. M gen pou m kòmanse a show Almade a jan m di nou an, but bebe an pi piti, pou mwen fè show a fò m ta pran at least inèdtan, bebe pa fè inèdtan ap dòmi. Plis tan l fè ap dòmi se 30 minutes. So, m ap wè si l ka pran plis tan ap dòmi, lè l kòmanse plis gran. Lè m di plis gran, 2, 3 mwa yo, pou m wè si dòmi l ap ogmante, epi m ap wè kòman mwen ka reouvè show Almade a avèk anpil chalè, avèk anpil afeksyon, anpil dife ladan l. Jan m di nou ap gen anpil prim, anpil kado pral bay. Nou konnen, jan m te konn fè l deja, kesyon, epi moun k ap pran kesyon, moun k ap, nou konnen, nou konn kijan m te konn fè l deja, so e konsa m pral rekòmanse ansanm avèk li. Men jodi a e pa pou sa m vin la, brèf. Poukisa m vin la jodi a? Gen anpil moun, men pa anpil moun non, kit li te fi oubyen gason, k ap di ke fi yo, fi pa obeyi yo, gason ap di fanm pa, o, la fi a, fi a pa vle obeyi l, fi an pa soumèt avèk li menm, avèk sa l di, fi an pa tande lè l pale avè l, oubyen fanm nan ap di menm bagay lan. Cheri, ban m ba w yon ti konsèy. Kit li te fi, kit li te gason. Se pa ou menm ki pou di moun nan soumèt. Se pa ou k pou di moun nan soumèt. Ou pa sipoze ap di moun nan pou l soumèt a sa w di, pou l tande sa w di, ou pou l obeyi w lè w pale ansanm avèk li. Non. Se pa ou k pou di l sa. Ou a la minit ke ou fè sa w sipoze fè. Ou bay moun nan respè ke w sipoze ba li. Si se gason yo, pran swen madanm ou, pran swen mennaj ou jan w sipoze pran l, ou ba l respè jan w sipoze ba l respè. Ou fè wòl gason w. Ou pa menm bezwen mande fò pou moun nan soumèt avè w. Ou pa menm bezwen mande pou moun nan obeyi w. Otomatikman, obeyisans lan, soumisyon an ap vini otomatikman lan moun nan. Ou konn sa k fè soumisyon ap vini otomatikman nan li? Paske w fè sa w sipoze fè. Paske w trete l jan w sipoze trete l. Paske ou jwe wòl gason w anndan kay la, se sa k fè obeyisans la ap vini otomatikman, soumisyon ap vini otomatikman. E pa pou fòse moun nan, o lè m pale avè w fò w tande, o ou pa obeyi lè m pale avè w. Non, ou pa gen dwa pou di moun nan sa. Paske pa bliye, ou pa kon timoun. Even timoun ou gen lakay ou, ou pa ka kòmande l nenpòt fason. Gon jan pou adrese timoun nan. Gon jan pou aji bò kote timoun nan, paske se egzanp ou menm li pral pran. Si w ap mal aji, ou pa ka vle ke lè yo pale a timoun nan, li pral obeyi w. Non, li p ap obeyi w. Paske w ap mal aji, se sa w ap fè a l ap pran. Ok? Se sa w ap fè a l ap pran. Ok, ban m pran egzanp pou nou ka konprann. On nèg ou gen yon fi nan men w. Ok, ou yon fanm nan men w, ou pa konnen si l manje, ou pa konn si l bwè. On sèl bagay ou konn kisa pou fè, e jalouzi. Pase lòd. Oh, m di w pa fè sa, m di w pa sesi, m di w pa sela. Pandansetan, de pòch ou kloure, ou p ap mennen moun nan soti menm on jou, ou p ap fè on jès a moun nan. Ou panse fi sa pral obeyi w? Non, non, ban m, an nou serye a tèt nou. Ou panse fi sa pral obeyi w? Di m, ou panse fi sa pral ba w respè? No! Men otomatikman ou pran wòl gason w, ou soti a mennaj ou, ou fè ti vire a madanm ou, ou pa kite l konbe nan yon kwen tankou yon sak whatever. Ou soti avèk li, ou pran ti plezi ansanm avèk li. Ou fè wòl ou antanke gason. Gen anpil gason ki gon, anpil gason, sitou gason ayisyen ki gen move mantalite, Ki mantalite li ye depi a yon fi, fi ap travay, yo panse yo pa dwe fanm nan? No! Please! What do you mean ou pa dwe fi an? Kòb fi a se kòb fi an. Si w pran moun nan ansanm avèk li, se pou w ka ede l. Ou pa sipoze ap gade sou lajan moun nan ap fè. No! Lajan fanm nan se lajan fanm nan. E gason ye se pou w pran wòl gason w. Se fi a li menm k ap gen konsyans si w lonje yon kòb ba li ki depase, l ap di cheri kenbe kòb sa. Oubyen cheri ou pa bezwen fè sa non m ap fè l. Ou pa bezwen achte sa non cheri m ap achte. Men se pa ou pou met nan tèt ou e entèl ap travay, l ap achte sa l gen bezwen. Non. Fanm sa p ap respekte w. Fanm sa lè w pale avè l li p ap obeyi ansanm avè w paske w pa jwe wòl ou antanke gason. Ou pa jwe wòl ou antanke gason paske w ap gad sou lajan fi an. Oh, pa gade m mal paske m renmen fanm ki endepandan. M rayi moun ki depandan, ki renmen ret sou kont moun. Se sa fè mwen m travay di. M fè tout afè m, m travay di pou m gen kòb mwen nan pòch mwen pou lè m ap depanse pou moun pa poze m kesyon, pou m pa rete sou kont moun. Men m apresye lè m wè yon moun pou fè jès ansanm avè m. Jès la konte. Ou gen dwa vin ou lonje yon bagay ban mwen, m di cheri Alison, m pa bezwen. Oubyen ou voye yon kòb ban mwen, m di w ah cheri ou pa bezwen fè sa non, m voye kòb la tounen ba ou. Ou ofri m yon bagay, m di ah cheri, jodi an, m ap fè l pou ou. M soti avè w, m gen dwa chwazi, m peye yon bagay. Ki gason w soti avè l? W al manje a moun nan. Lè w fin manje a moun nan, w al nan movie avè l. Ou fin manje a moun nan, pa vre? Ou peye manje a. Epi l rive nan movie a, pou l antre nan movie ansanm avè w, l ap tann ou pou rale kat ou pou peye ankò wi, met sou li. Pandansetan w sot peye manje pou nou manje wi. Kòman w pral fè fanm sa respekte w? Li p ap respekte w. Li p ap respekte w paske w pa konn wòl ou antanke gason. Ou pa men ou antanke yon gason ou pa menm sipoze kite fi a peye manje pou ou. Ou soti a moun nan ou pa menm ou pa sipoze kite moun nan peye manje pou manje. M pa bezwen di w pou rive nan moun nan fin peye manje a ba w manje, lè fini ou rive nan movie a w ap tann moun nan pou l rale kat li pou l peye movie a. Ou pa gen shame. Ou pa konn wont. Epi ou pral vle ou pou fi sa obeyi avè w, oh lè m pale avè w pa tande, ou panse, non, li p ap obeyi avè w. Men a la minit ke ou pran wòl gason, ou konnen lè w soti a madanm ou, se ou pou rale kòb lan pòch ou pou peye. Fi a pou koutwazi l, li gen dwa di, ah cheri, jodi a e mwen k ap peye manje an. Yes, fi an ka fè sa tou. Men se pa ou pou ap tann pou fi a rale kat li. Come on! E gason e! Epi w ap mande respè, w ap mande pou moun nan obeyi avè w lè w pa la. Kòman l pral obeyi avè w la? Oi! Kisa w ye? Ou pa konn wòl ou antanke gason, ou pa fè anyen pou moun nan. Epi w ap tann pou moun nan obeyi, oh lè m pale avè w fò w tande, fò w soumèt avè m. Ki bò? Nan ki fason? Oh please! Lè w kòmanse pran wòl ou antanke gason, soumisyon an m di w deja, soumisyon, obeyisans lan ap vini otomatikman. E gade w ap gade moun sa, w ap ka kòmande jan w vle. Ou p ap bezwen fè anyen, ou p ap bezwen fòse l pou l tande w non. Ou p ap bezwen fòse l pou l obeyi avè w. W ap kòmande l jan w vle paske w fè wòl ou antanke gason. Paske w fè wòl ou antanke fanm. Sinon fi an gen wòl li pou l jwe tou. Pou gason soumèt avè w, fò w konnen kijan pou jere gason. Si moun nan ba w lajan, se pou w achte bagay pou w fè manje ba li. Moun nan sot travay, se pou w ba l afeksyon. Sa se wòl ou antanke yon fanm. Ou alaminitman ou bay moun nan afeksyon, atansyon ke w ba li. Tout sa w vle fè, l ap fè l pou ou. Tout sa w vle fè, l ap fè l pou ou. Men anpil nou menm nan gason, nou pa bay fi an gou pou l ban nou afeksyon. Nou pa bay fi an gou pou l tande lè nou pale avè l. Paske nou chita sou kont kòb moun nan. Paske moun nan ap fè de twa grenn dola, l ap travay, l ap fè de twa grenn dola. Ou konte sou li. Non, se pa djòb fi a pou ap konte sou lajan l. Fi an gen dwa ap sanble kòb li la pou si demen si Dye vle fè yon de twa zan ou p ap travay, pou kòb la t ap sanble a, li sipòte w avèk li. Men w pa sipoze ap kontwole sa moun nan ap fè, w pa sipoze konn ap kontwole konbyen lajan fi a ap antre. Se pa wòl ou, se gason, se pou jwe wòl gason. Ou pa ka okipe fanm, ou pa pran fanm. Ou pa ka pran swen fanm, ou pa pran fanm. Ou pa ka kriye piga w fè lèd. Nou pa vin bay medam yo pote chay, oh, men wè lè m pale avè w, w p ap tande, bagay entèl, mwen sesi, se, no! Ou pa fè wòl ou antanke gason. Si w te fè wòl ou antanke gason, fi an t ap tande w otomatikman, li t ap fè tout sa w vle, li t ap obeyi avèk ou lè w pale. So sispann bay fanm pote chay lan. Men met gason nan gason nou ye. Si nou di se gason nou ye, Aji tankou gason. Fè djòb nou antanke gason. Pou fanm ka ban nou respè ke nou merite. Pou fanm ka obeyi avè nou jan nou vle. Pou fanm ka tande lè nou pale avè l. Come on. Sispann bay fanm pote chay la. Aji tankou gason. Epi w ap wè kòman obeyisans, sajès, respè, soumisyon ap vini otomatikman lakay moun nan. Se pa ou k pou di moun nan pou l fè yo. Y ap vini otomatikman. Se sa m te pote pou nou jodi a. M espere ke nou pran nòt. M espere ke m pa fè pèsòn moun fache. Paske m toujou fè yon jan pou m pale, pou tout moun jwenn yon pati nan sa m di an. So m renmen nou anpil. Jan m di nou an, medam, fè djòb nou. Nou menm gason, sispann rete sou kont fanm, sispann ap kontwole sa fanm ap fè, degouden fanm ap antre. Fè wòl nou antanke gason, ranpli wòl nou, konsa respè avèk soumisyon ap vini otomatikman lakay moun nou ansanm avè l la. Mèsi bokou. M renmen nou anpil. Bye bye.